Byenvni sou kanal Elèv Guia Português. Pa bliye, kanal sa gen misyon pou li ede Ayisyen yo a konbat, a aprann tou lang pòtigè ki nan Brezil la. Ou menm ki ap viv Brezil, sa fè lontan, mwen ankouraje w enskri nan kanal la, abòne, like, epi pataje l pou tout zanmi w. Jodi a nou pote pou ou yon kou pou aprann salye moun epi pou aprann di moun orevwa an pòtigè, ki se cumprimento e despedir. Li vrèman enpòtan lè w rive yon kote nan sosyete brezilyèn nan pou w salye moun nan avan kèlkeswa demand ou ta renmen fè l. Ann ale, kòman w ka di bonjou, bonswa an pòtigè? Bom dia, ki se bonjou. Bom dia. Ok? Le matin, le matin, de 6 zè nan maten a midi, w ap itilize bom dia. Bom dia. Bom dia, ki se bonjou. De midi a 6 zè nan aprè midi oubyen a 18 è, w ap itilize boa tarde. Boa tarde. Apre travay, boa tarde. Boa tarde. De 6 zè aprè midi pou X du swa, w ap itilize boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, boa noite. Ok, men gen yon lòt fason ki inivèsèl, sa ou ka itilize l ni maten, ni lannwit, ni aprè midi, lè w vle, ki se oi. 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 Ok? Ki siyifi salut. Oi. Oi, tudo bem? Salut, ou anfòm? Oi, tudo bem? M espere ke ou aprann avèk nou epi ou anote yo paske li vrèman enpòtan. Bon li enpòtan si w te salye moun nan pou w te pale avè l e w fin pale kounye a la w ap di l orevwa ki se despedir, w ap kite yon moun ok kòman w ka di sa? Adeus, adeus, adeus. Dezyèm fason w ka di sa, adeus ki adeus ki vle di orevwa. Yon lòt fason w ka di sa se até logo, até logo, ki se a bientôt, até logo. Ok, yon lòt fason w ka di até mais tarde, ki se a plus tard, até mais tarde, até mais tarde. Yon lòt fason ki vrèman komen moun yo toujou itilize se tchau, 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 até, tchau, ou fin pale a moun nan epi ou ka di l tchau, até. Men gen yon lòt fason ki vrèman bon tou, lè ou t ap travay avèk yon moun oubyen nou t ap travay nan maten, nou pran brek n ap retounen nan aprèmidi, sa se yon zanmi w ap di moun nan, até, te vejo depois. Te vejo depois, volta logo. N ap wè, n ap wè aprè. Retounen byento. Retounen, retounen talè n ap wè. Ok? Te vejo depois. Mwen swete ke ou aprann e ou menm ki pako fè sa tou, kite yon like, abòne, si w renmen sa k ap fèt la, ankouraje nou paske nou la pou nou ede w. Kanal sa gen misyon pou li travay pou ou epi pou li ede w a retire tout dout ou gen nan lang pòtigè a. E elèv Guia Português ki gen misyon pou li ansenye w lang pòtigè a san dout, san fwontyè pou nou eklèsi. Si w gen yon pwoblèm, mete l nan kòmantè a epi nou menm n ap fè kou an pou ou. Di nou sa w ta renmen konprann. A bientôt, tchau. Até, tchau. Tchau, tchau.